Pou la pou n ap plede pale nan lari. Kisa? M di w non pi fò pran m pa konn nan lakou m nan. Men jere sa e pa lòt ki vanje pou mwen m pa byen men m di w se ou ki te tout. Plas pou fè 10 pa mete zamo devan pòt mwen ankò. Sanzave. Bonswa. Bonswa. Poukisa ou vle konsa? Pa gen sa pou di non. Ou pa Lovely la, silvouplè? Pa gen Lovely la non. Poukisa ou move sou mwen konsa? Waw, chè yo jou la, m santi m grangou. Paske ou konnen yèswa m pa t tèlman manje yon manje ki te tèlman ok, wè sa m di w. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Pandan se tan w ap di sa la, mwen anvi deyò a wi, m te pral wè sa k gen. Waw, ki bri sa cheri anben ann al wè. Cheri ou konnen renmen m renmen w koz sa. Ou konn lanmou an manifeste nan tout fason cheri, ou konn tout bagay. Ou wè sa pou di mesye gen mennaj. Kòman sa? Mennaj ou vin lakay ou epi sa w pale avèl? Wi man, e sa l pa konprann lan, m pa konprann li gen yon ti espri timoun lakay li. Ki zen sa? Mennaj mwen? Pa mennaj mwen non. Oh sa, se pa mennaj ou a sa? Mennaj mwen? Wi se mennaj ou a. Se mwen wi. Bonswa. Kòman w ye chèf? Trè byen. Anfòm? Kay pou ou wi. Sara, m pa konprann non. Ti jenòm nan vin kote w, se mennaj ou, w ap repouse l konsa. Kòman sa? M pa konprann. Non, kisa m pa ka konprann Sara menm. Mennaj mwen, m pa wè mesye a non, nan lari m wè mesye a. Wi, enben, ou gen move santiman. Ou plis renmen tèt kòday la? Wi, m renmen. Franchman, m pral tande. Sara, mete pou mwen chita la. Chita. Jenòm. Ooh! Kèt. M pa raple m si m te salye w non. M te salye kanmenm wi papi. Kòman w ye jenòm? M trè byen. Sa va? Demwazèl la pa ban m pwoblèm senpleman. L ap ba w pwoblèm? Ban m pwoblèm. Ebyen mwen menm la, m ap jere tout bagay. M ta swete sa. Yo, kote w ye la menn? M pa wè w non frè. M la menn, m antre menm frè. Oh. Sa gen menn? Sa va menn? Kòm lè w chita bro m ap chache w menn. M vire tout dèyè a papa. Men m pa t ap janm ka konn si w la. Ou di m ou dèyè a, ou di m ou nan yon lòt men m pa konn si e la w ye menn. Oh. Depi lè mwen fini a papi a menn, depi lè bagay sa frè. Se sa m ap pare dòmi menn. Yo ban m di w menn. Mwen avè w nou zanmi lontan, e pa vre? Alèz menn. Men, Istwa manman sa se yon istwa m poko janm ka konnen non men kòm nou zanmi lontan ou pat janm pran tan w pou esplike m sa tou bofrè. M pa janm ka konn istwa sa non. Sak pase? Kisa manman w te gen menm? Di m non. So men, istwa manmi an menn se yon bagay ki vrèman tris e chak fwa m ap esplike yon moun li menn sa ban m dlo nan zye frè. E sak pase menn? Se frè w m ye, kolòn ou menn. Ou ka pale avè m menn, pale avè m frè. Yo, ou pa konn yon bon jou menn. M leve, epi manmi fin fè manje menn, nou manje papi, nou tout nèt. Manman fè yon ti ji bay osòl, nou tout bwè baz. Epi m jis leve bòdè, m di, jodi a, bon matant lan m ap dòmi manmi. Epi papi di a, ebyen ale. Epi m leve m ale bro, m al dòmi kay matant mwen menn. Yon lè dezè menn, telefòn mwen sone frè, yo di m. E bann nèg a zam antre lakay la menn, yo tire papi, lè papi ap fè eksè menn pou misye sove menn, yo tire l. Yo se fikse epi bal tire menn. Depi lè sa menn so, Ti Rodi la. Yon sèl jou a men yo tire ni manmi ni papi bro. Sa fè m mal men. M pa konn sa k mennen m la non, m gen bagay pou m fè. Ah cheri ou konnen ou pral ale. Pa manyen m. Oh Sara. Koman sa Sara? Sara, ban m di w yon bagay byen cheri. Jenòm nan se pa mennaj ou? Non. Wi mennaj li m ye. Non. Kòman sa? On ti kot nou de gen ansanm. Gade, tande, tande Sara cheri. Gade papi w, gade jenòm nan. Ou pito nèg tèt kòday la? Wi m pito. Nèg ki pap regle anyen vye tèt li Ebyen sou wè sa e sa w pran wi cheri, e sa w pran. E li k mennaj ou. Sou wè sa e pa t mennaj mwen non. Ebyen cheri. Gade l byen avè lòt tèt kòday la pou wè. Sara, pitit fi m cheri, gade byen. Wè si w pa asèpte jenòm sa kòm mennaj ou, se tèt kòday la w ap kite kay mwen. Dakò cheri? M pito kite kay la. Ou pito kite kay la? Kite kay la. Ok, pa fè santiman. Pa manyen m. Pa manyen m mesye, pa manyen m ok. Se mwen ki. Papa pa fè santiman pitit dakò cheri. Ou konnen depi premye fwa m te wè w la, ou konnen m renmen w. Ou bliye sa w te fè? Ah cheri, tout bagay. Pa manyen m ok, pa manyen m. Se le pase. Pa manyen m wi m di w pa manyen m. Sara. Wè manman w la Sara. Sara. Sara wè manman w la. Pitit fi m. Se mennaj ou ki vin wè w ok. M pa rekonèt mesye a non mwen. Cheri, se yon ti pwoblèm, yon ti pwoblèm nou genyen. Nou ka, nou manman w la, papa w la, yo ka rezoud li manman w la. M pa rekonèt mesye pa manyen m ok. Non plis m gen mennaj. Ou gen mennaj? Kiyès ki mennaj? Kiyès ki mennaj ou Sara? Ou konnen byen m pa bezwen esplike w. Ah, m konnen byen. Nèg tèt kòday m te wè avan yè a la k vin nan lakou m nan la, se li ou mennen ban m la kòm mennaj ou? Yes. Bon, Sara, Sara, kisa m fè pou ou? Pitit fi m cheri, papa pa fè santiman pitit. Bagay la grav men, tankou, ban m di w, men pa gen pyès ankèt ki fèt, tankou nan katye a pou moun, bon, on bagay m pa ka konprann, kòman pou moun vini yo tire moun. E ou di menm kò manman w nou pa jwenn menm. Yo menm kò a menm, menm kò a menm, menm kò a nou pa jwenn, sa k plis ban m pwoblèm nan menm. E m pap ba w manti menm, m gon sèl bagay nan tèt mwen kounya menm se aji pou manmi ni pou papi baz. Se m pa ka gade sa konsa. Fucking peyi man. Waw. Shit peyi On vye peyi papa. Kounya pou yon moun dòmi anndan kay ou, bon, menm anndan kay ou pa alèz. E lè w nan lari a menm man. Yo, lè w nan lari a epi sa k pi bèl, wè sa k pi bèl nan moman la, mwen se kòmsi m wè menm, yo, m ap viv menm, m egziste m pa viv, m pa viv men. Pa anyen di m monchè. Lè fini menm sa, pa anyen di m. Bon men yon moun manman w la papa w la ou wè jan bagay yo ye menm. E kibò w rete kounya menm? Kibò w ye menm? Yo, m t ap vin sou dosye sa avè w, sa k pi nève m nan menn, so, m pa gon kote m rete fiks menn. Chak kote m ap mache, m rive, yon dòmi kenbe m oubyen m ta anvi poze m bouke. M tou antre w ap remake w wè menn, wè, wè, An? Sa di lò ye? La m dòmi menn. Pè a ba w garanti, mwen se citizen m ye mwen, tout moun mwen al. Citizen! Kisa w di? Cheri, nou sou move. Sa granmoun sa yo gen la? Cheri, jounen jodi a. Bon, m pa di mennaj ankò, m di madanm mari, ok. Kay pou ou tande. Citizen. Monchè. Sara, men mennaj ou. Wè afè nèg tèt kòday sa m tande a? Ditou pa. Jamè. Bat pou m pa tande pawòl sa nan tèt mwen ankò. Malgre Sara pa vle pran nèg la, granmoun yo fòse l anpil pou l pran nèg la. Paske yo jis wè nèg la sanble moun ki gen lajan. E patnè a vin ap fè anpil gran jan di l ap travay anbasad, li ka fè papa ti dam nan pati avèk tout ti dam nan ni manman. Ebyen, papa te rive yon pwen pou l met ajenou nan pye patnè a pou l di patnè a pa okipe ti dam nan k ap pran pòz. Patnè a di, m pa mache a kòb men m ap lage yon ti kòb nan men w pou nou koule yon ti kafe kanmenm. Ebyen, li rale yon ti kòb li ba yo. Ebyen, jan n ap gade a, n ap wè papa yon ti jan tèlman li santi l kontan paske yo pral bay kòb la, li visye anpil. Ebyen, misye fè yon ti bizou pou ti dam nan, li vire medam mesye. Ebyen, nou pral swiv kòman rès istwa pral dewoule. Banm mete w deyò a. Monchè, m ap di w byen. Jèn fanm nan se konsa l ye. Bon garanti papi, bon garanti papi, wè sa pap pèdi, sa se sur. Bon nou gen fè nou menm ni manmi an al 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 bwè gwòg nou ba li. Jenòm. Se sa m jere sa. Kay pou ou. W ale? M ale la. Kilè w ap retounen wè nou la? M ap retounen tousuit, m ap tounen. Fò w pa ka ban nou tan. Non, avan m pati, m ap tounen vin jwenn nou. Oo, kilè w ap vini menm? Fò w di nou pase nou pa ka. M ap vini. Fò w di nou kilè w ap vini. Bon, mwen, semèn pwochèn wi m ap vini. M pa ba w jou a egzak, m ap vini kanmenm. Pinga se blan pou vin ban nou non, pase m wè jèn fanm nan, li renmen yon ti vakabon la. Mwen m egzi, m voye ti vakabon an jete. Èske w di m nan nèg k ap bay blòf? Non, nou ansanble sa wi, la verite an men nap tann ou tande jenòm. Avan m pati. Kay pou ou tande. Nenpòt lè w vini kit m la m pa la frape an. Avan m pati. Ok. Se pitit bon vre mesye. Yo men, men pou m pale avè w tou frè m. Gon bagay ki vrèman ap domine m la tou, frè. Sa se kòmsi yon sikatris ki sou kè m. Bon, m pa kwè sa ap janm efase, man. Yo, yon ti dam m avè l, man. Yon ti dam yo rele Sara, frè. Te di m sa, man. Sa se tout vi m, man. Manzè se tout pou mwen. M pa kwè m ap janm jwenn yon lòt moun ki adapte m kou manzè. Ah, m konnen, frè m. Pandan m ap pale a manzè avanyè, li envite m pou m al prezante kay paran an, men. Lè m rive jwè, m rive kay paran an. Pou mwen menm, m panse se yon bon bagay, ou konprann? Pase kay paran fanm nan, m gentan konnen m pral alèz, m pral lib nan kay la, tèt frèt. Se li ki envite w ankò menm. Lè m rive kaka voye, frè. Hein, moun yo mal resevwa w. Papa fanm nan menm fout mwen souflèt, menn. Shit. Moun yo trete m de vòlè, yo di cheve m se cheve moun k ap vòlè nan lari a, menn. Yo, wè baz, n ap viv nan yon fucking shit peyi, menn, yo, moun gade w menm de cheve w, de rad ou mete, menn, yo pa byen konn ki sa k nan tèt la non, menn. E sa k tchwe m nan, sa k fè m plis tris nan istwa a, menn. Fanm nan envite m, li di m konsa li bezwen rankontre avè m pou nou ka pale. Men, depi apre sa vin fèt la, li pa janm rele m, li pa janm ekri m. Ekri l resi ekri m, li di m konsa pou m al tann li bò plas la. Ebyen, pandan m soti bò plas la vrèman, m al tann manzè. Konn ki kaka manzè di m, frè m? Manzè di m konsa nou pa ka ansanm ankò, frè m. Li di m i nan yon relasyon, manman l pa vle, papa l pa vle. Oh! N ap kloze relasyon an. Fini a sa m di a. Madanm cheri, Sara, pitit fi mwen, nou sove wi. Madanm. Wi nou sove. Ou wè kòman ti patnè a vin la. E i mande nou eskiz tèlman i wè sa l ban nou an twò piti. Pi devan cheri, nou sove, n ap jwenn plis lajan toujou. Wè afè tèt kòday sa m tande nan lakou m nan la. Cheri, sa p ap antre ankò. M pa renmen bagay konsa non. M pa renmen bagay sa. Kòman w pa renmen l nan cheri? E ti jenòm nan k vin la, kote n ap voye l? Mwen se li m vle pou ou. Se li k ap ban nou lajan, k ap fè nou byen, k ap fè nou vwayaje aletranje. Kounye a lè w pran ti jenòm sa la, w ap toujou ret nan mizè w ye a wi. Ou pito mizè ke byen. Dayè nou pa ka fè chwa pou mwen. Si se konsa m ap kite kay nou an. Ou pa wè l. Madanm, kisa n ap fè pou li cheri? Ebyen se sa l ap granmoun nan cheri. E pa leve kite n ap pale avè l, li leve kite nou la. Se sèl li k te ka fè nou rive kote nou vle a la. Kounye a si l kite kay la, kisa n ap fè? Bon ki zen sa? Kòm tou m pa okipe nou m al wè sa l ap kite kay. Ban m di w, ban m di w. Swiv pou wè menn. Si pa gen yon bagay de sa menn, se pa yon bagay manzè ap pase w tande menn. Tout lide m di m, manzè gon zanmi l baz. Zanmi sa se kòmsi, bon, kòm ou te ba afè besti, besti, besto, besta, bon, m pa konn bagay sa frè m. Besti, besti papa. E fò w konn gwo grenn fanm menn. Zanmi an pa vle w non. Tout sa k nan tèt mwen frè. Se zanmi an k ap gide manzè menn. Manzè pa t ap janm oze fè m yon bagay konsa, menm pou blag. Pafwa m gen tout, m gen tout, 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 tout plan m a manzè menn. Tout, tout pwojè m a manzè. Yo, m pa wè manzè t ap fè bagay konsa. Tout lide m di m se zanmi an. Pale sa ti gason sa deja li pran pou sa bay ti gason sa vag li make m edmi m pa konte nan dosye sa ankò. Bon m di e poutan m byen kontan m wè w la madanm. Soti m t ap soti m byen kontan m wè w la pou m fè ti pale ansanm avè w. Kòm se zanmi sa ou ye m pa konn sa gen de ni 3 ankò sèl ou menm m konnen. Silvouplè ou ka bay de konsèy pou mwen? A M pa ka jere bagay sa yo. Si tou ankò mwen m depi wè m pale lajan. Se lajan m pale. M pa ka nan jere bagay pou moun gratis. Ebyen ok ma chérie m pa gen pwoblèm m ap ba w 2500 goud pou fè sa. 2500 goud. Alòs. M ap fè l 3000 goud sa w panse? Ou ka fè sa pou mwen, bon antanke zanmi. Men nan valiz li sa pa kache non. Byen, ou ka fè sa pou mwen, dayè m rekonèt ou, ou se zanmi l. Ok, kòm m se zanmi l, m ap jere sa pou ou, men sèlman, kòb mwen ap nan men m avan. M ap vin, m ap ba l, ou mèt vin pran l aprè midi a. Ok. 3000 goud mwen kach. Ebyen ok, pwotèt li mwen wi. Tout sa m di w la fè l mwen. M ap jere sa jan w mande m li. Tèlman m ap jere sa e m ap menm lage lòt ti jèn jan nan men w cheri. Pa gen pwoblèm. Fè sa mwen wi. M ap jere w. M kwè nan ou wi. Ebyen ok ma chérie. Mwen rantre m t ap sòti. Dakò pa pale wi. Dakò. Pa jere li renmen w menm. Sa pwouve w li renmen w. Ok. Twòp pawòl anpil. Ou konn sa w pral fè mwen la? Ou wè telefòn ou, ou pral fè l fè 3 jou fèmen. E aprè ou fin fè l fè 3 jou sa, ou gen pou bay misye yon randevou, w ap di misye ke w pa ansanm avè l, ke w kite l. Paran w pa aksepte, se fini. Nan yon relasyon, Manman m pa dakò, papa m pa dakò, nou p ap ka kontinye. Yo, mwen jodi a baz. Mwen pran la baz, m ap peye ni pou manman, ni pou frè m, ni pou fanmi mwen. Tout moun ki te fè sa. M pa konnen fè anyen menm. Sa bèl non menm. Bon, nan anyen menm pa se m inosan nan sa menm. Yo, inosan. Nan la baz, m pa benyen konn sa w ap di m nan la menm. Yo, frè w menn tire manman m, frè w tire papa m menn, epi w inosan. M pa konn anyen non. Yo, w ap gentan konnen baz. Tanmen m ap vin sou ou la frè. M pa konn anyen non. M ap vin sou ou. Bon, m vin la, m pa konn anyen. M pa konn anyen, nèg avèk mwen mete m yon kote. Yo, flash man. Yon nèg yo k nan menm la wi men. Yo frè youn nan patnè yo. Byen yo pa gen pale anpil men wè sa m pral fè a misye la men map tire misye yon fwa. Sa wap di la menn ki bagay inosan te rele misye inosan menn sa m konnen e manman m ki wè wap mouri a menn yo pat inosan. Ebyen ok baz ok jan w di a e sa l ye frè. Yo men pa konn anyen non menn. Pa konn anyen non. Yo depi m piti jamè fè fo fim frè.